24 è de match la, e nan ki eta despri ou twouve gwoup la aprè seyans jodi a? Bonjou Benji, byen, byen, gwoup la byen, sa ke nou te mete an plas la, yon seyans senp avèk, ankò yon fwa, yon animasyon defansif pou nou ranfòse. Se sa ke nou travay avèk de antrènman sèlman pou match la avèk anpil nouvo jwè. Ide a se ale sou yon baz trè senp, pa twò konplike, pou nou kapab gen yon ekip efikas. Èske ou gen yon sansasyon ke jwè yo, yo kapte fatig yo, konsèp yo, e pran de match de lè? Wi, wi. Donk, se youn nan satisfaksyon ke m te genyen. Trè vit, malgre yon gwoup redwi, ide yo pase, koreksyon yo te konprann tou, epi detèminasyon nou santi nan jwè yo, donk nou te oblije kalme yo tou pa moman, donk sa fè ke nou konfyan demen, sitou pou reyisit ke nou vle mete an plas la. Ou te pale de dekalaj orè, de fatig nan dènye entèvyou an. Èske fizikman yo reponn, pare pou yo reponn demen? Fizikman yo reponn, kesyonè wellness ke nou pwopoze yo chak maten epi chak swa, ba nou konfyans antre sa yo di, sa yo santi epi sa ke nou wè, nou santi ke gen siy de fatig, sa fè ke nou ekoute sesyon yo, nou ekoute sekans de jeu yo tou, pou nou kapab kite yo rekipere o maksimòm, afen ke ti sa ke nou bezwen wè a, nou jwenn li, men avèk yon efikasite byen, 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 byen eksplore. Seyans sa fini, e ou gen 11 an nan tèt ou deja? Ou pa ka pataje l avèk nou? Seyans lan fini, 11 lan, ankò yon fwa, nou gen, nou t ap pale avèk li talè, avèk de twa zanmi talè, nou gen Mechack ki li menm te deplase pou al nan ekip la. Se yon kesyon trè serye. Donk nou an atant de kondisyon, èske l ap jwe pou ekip li, èske n ap kapab jwe demen. Men sinon, wi, nou gen yon ide de ekip ke n ta renmen an. N ap tann kisa staf medikal la di nou aswè a, aprè swen yo, pou n kapab konfime tout sa ki gen. Pa gen okenn jwè ou ka di nou k ap nan 11 lan, pa rapò a antrènman jodi a, fizikman, kòman nèg yo ye? Pa gen dout sou sistèm ke n pral jwe a. E se sa ke n t ap mete, nou te vle travay aprèmidi a, ke kèlkeswa jwè a, kèlkeswa sistèm nan, sa n ap tann se detèminasyon jwè a epi konpòtman l sitou nan sa ke n pral mande l. Pèsonèlman. Bon, deja pèsonèlman, m byen, m vini, se vre, m te jwe wikenn pase avèk klèb mwen. Klèb la te deja konnen wikenn sa m te konn vin jwe avèk seleksyon nasyonal la. Yo te modere antrènman an, yo fè yon jan yo bese nivo antrènman ke m ta sipoze fè pandan semèn nan, jis pou m ka rive an plen pou mwen jwe match sa avèk seleksyon nasyonal la. Bokou de nouvo jèn anndan ekip la, kòman w wè sa kòm yonn nan ansyen yo? Se toujou yon plezi, se toujou kè kontan pou n resevwa jèn yo nan seleksyon nasyonal. Depi n avè yo, jan nou ka wè l, se toujou kè kontan, tout nèg yo toujou byen entegre gwoup la. E jiskaprezan gen yon bon amoni, gen yon bon tandans nan gwoup la e m ta swete ke li kontinye konsa pou demen epi pou nou ka fè yon bon match. Coach la pale de pwochèn Lig dè Chanpyon an e match foutbòl sa dwe sèvi n kòm yon referans. Ou pataje avi sa? Bon, daprè sa coach la di, reyinyon ke nou te genyen, se objektif la sa, se yon match jis pou kòmanse sou baz la, sou prepare National League k ap vini, epi nou konnen National League la, l ap sèvi nou pou kalifikasyon avèk Gold Cup tou. So, m panse se nan lide sa, objektif la se entegre gwoup yo, entegre jèn yo nan gwoup la, epi pou nou wè kijan nou ka fè. Ou pa gen pwoblèm ak sa? Non, pa gen pwoblèm, se premye seleksyon. Donk, je vais faire avec ce que j'ai. Si m gen 5 minit, m ap pran 5 minit. Si m gen 90, m ap pran 90. Si m gen 50, m ap pran 50. An kèlke segonn, prezante w bay piblik la. Se Garven Michel Metisala, ayisyen, défenseur central, 22 ans, et grenadier à l'assaut. Mèsi. Mèsi bokou.